Facebook. Nou live aswè avèk senkyèm epizòd Pale Tech. Senkyèm semèn deja, tan ap pase rapidman, rapid vit. Nou la avèk yon spesyal envite, Madam Vanessa Joseph, a data scientist, a specialist in finance and behavioral scientist, behavioral science. Byenveni, Vanessa, sou show Pale Tech. Mèsi, mèsi. E we're super excited pou epizòd sa. E anvan ke nou kòmanse, m te vle mansyone yon inisyativ ke Haiti Analytics ap fè. Haiti Analytics ap fè yon kesyonè pou kolekte enfòmasyon sou moun ki swete patisipe nan devlopman yon aplikasyon TapTap Haiti Analytics. E itilizatè a ap gen pou kolekte enfòmasyon sou deplasman yo fè nan TapTap. Alò, si sa enterese w, m konnen ke fondatè Kaseline ap mete lyen an sou chat la, ni sou Facebook, ni sou isi sou Zoom. So, si w vle patisipe nan ede kreye aplikasyon sa, klike sou lyen an e ranpli kesyonè. Mèsi bokou. Ok, e we will jump right into this night's episode. Vanessa, kòman w ye? Mwen la, wi, e ou menm? La, m la, m kontan pou senkyèm epizòd Pale Tech la. Ok, donk ou vle m pataje ekran m nan kounye a? E, men wi, ann tou rantre nan prezantasyon an. Ok. Yon ti tan. Ok, donk nou wè ekran m nan? Yes. Ok, donk, pou kòmanse, m rele Vanessa Joseph, jan Pascal di an. Jodi an, nou pral pale de analiz done nan domèn planifikasyon avèk analiz finansyè. Pou kòmanse, kiyès mwen ye? Bon, m se Vanessa, m di sa deja. E n ap jis fè on, n ap pase rapidman sou ki pakou, kòman m rive kote m ye la. Donk, pou kòmanse, mwen gen yon metriz an finans. Apre metriz finans lan, mwen travay pandan 2, 3 zan, epi pandan tan sa, mwen travay nan on pil diferan domèn, nan biznis, jan kontabilite, etsetera. Men pandan tout tan sa, gen yon seri de bagay ke mwen fè, jan mwen te kòmanse travay sou modèl anpil. Epi, kòmanse fè yon de, twa ti etid an done. Lè mwen vin twouve m enterese lan kreye modèl finansye, mwen deside al fè yon metriz an syans finansye kote mwen te vreman konsantre sou, 1, kreye modèl yo, epi 2, statistik avèk lojistik ki dèyè modèl m ap kreye yo. Jan, kòman pou konprann yon baz de done, kisa pou fè avè l. E se la vreman ke mwen vin kòmanse devlope yon pasyon pou done an jeneral, paske lè w gade, done an, li pa sèlman vini an chif. Done an, se tout enfòmasyon ke w genyen ki ede w pran desizyon. Donk, dizon, twa moun ki la jodi an, ki vin gade webinar sa, se yon seri de done ke yo te genyen, jan ki lè l ye, ki sijè nou pral pale, kote l ap ye, ki nivo enterè yo, se tout sa ki fè yo vini, yo pran desizyon sa. Donk, mwen gon enterè an done an jeneral, but mwen, nan travay mwen, mwen vreman travay avèk chif. So, mwen fin fè metriz an syans finansyè a, epi mwen travay pandan plizyè ane. E sa m t ap fè, se premye travay mwen te fè, se avèk yon òganizasyon ki te fenk ap antre nan 21èm syèk la, nan sans yo te fenk kòmanse ap itilize done. So, yo te gen done anvan, men yo pa t vrèman itilize l pou pran desizyon pou antrepriz lan. So, mwen lan travay sa, mwen kòmanse kreye anpil modèl, anpil rapò, epi pou m ka ede konpayi yo fè planifikasyon finansyè, operasyonèl, etsetera. Men, yon bagay mwen vin reyalize pandan m ap fè modèl sa yo, se ke se vre ke modèl mwen yo pa baze sou de done entèg, de done konplè, e ke yo gon bon baz statistik e lojistik, men te gon bagay ki te manke, paske sa k vin rive, se yon moun k ap pran desizyon baze sou enfòmasyon m ba li an, epi se yon lòt moun nan lòt bò an k ap reyaji a desizyon ke moun nan, ke moun ki, dizon, pwopriyetè òganizasyon an fè. So, byen ke done m nan bon, si mwen pa konprann kòman de zèt, gwoup èt imen sa yo ap reyaji, modèl mwen yo poko konplè. So, sa fè mwen vin deside al fè yon metriz an syans konpòteman, epi an menm tan mwen tou kontinye fè yon espesyalizasyon an syans de done. E se la, se konsa m vin rive kote m ye a jodi a. Si pa gen kesyon, m ap rantre lan sijè a dirèkteman. Donk, dabò, m vle pale de kisa ke yon estrikti done analitik ye e poukisa li enpòtan. So, lan series nou fè anvan yo, nou vreman pale anpil de baz de done, nou pale de done, men pou ou gon bon baz de done, fò w kreye yon estrikti pou li. E poukisa li enpòtan? San yon estrikti, w ap jis gon pil enfòmasyon vay ke vay ke w p ap nesesèman ka analize, itilize oubyen jere. Donk, li enpòtan pou w etabli yon estrikti anvan ou kòmanse vreman kreye yon baz de done. E kòman ou fè sa? M ap pran yon egzanp. Dizon ke m vle kreye yon baz de done de tout lekòl ki an Ayiti. So, sa m ap fè, m ap voye yon demann, yon rekèt nan chak lekòl yo, epi m ap di yo voye enfòmasyon ban mwen. Men, anvan menm mwen fè rekèt sa, fò m deside ki eleman mwen bezwen lan baz de done sa, kisa m pral fè avè l, ki kesyon m ap eseye reponn. E tout sa pral ede m detèmine ki jan de estrikti pou m mete lan baz de done sa. Èske se yon baz, yon estrikti analitik ka, oubyen li ka lineyè, li ka sou fòm de tablo. Trè souvan, nou jwenn sou fòm de tablo lan jan liy avèk kolòn. So, lè m fin kòmanse resevwa enfòmasyon sa yo de diferan lekòl yo, fòk mwen netwaye l. Poukisa li enpòtan pou m netwaye l? So, chak lekòl, m ap pran egzanp sou dat. Chak lekòl ka gon fòma diferan ke yo itilize pou dat yo. Youn ka ekri l premye janvye 2020, lòt la ka ekri l premye janvye 20, lòt la ka ekri l 1 1 20. So, pou baz de done m nan ka on bagay ke m ka itilize, fò m kreye on fòma inifòm pou tout eleman ki nan baz de done an. So, se poutèt sa li enpòtan pou m netwaye l. Epi tou, gon yon seri de moun ki ka voye enfòmasyon ke ou pa t mande yo, ke w pa menm bezwen menm. Donk, ou netwaye baz de done an, epi lan egzanp sa m ban nou an, pandan w ap netwaye l, w ap entegre done yo tou, paske se la w ap pran tout done de tout diferan lekòl yo, mete yo ansanm. So, etap sa yo trè enpòtan. Tout etap sa yo se yo konstitye estrikti done an e yo trè enpòtan lè w ap deside pou kreye, w ap kòmanse kreye yon baz de done pou gon yon baz de done entèg ki gen bon enfòmasyon ladan l e ke ou ka itilize. Paske nan pwen move bagay, se lè w gon pil enfòmasyon epi anyen w pa ka fè avè l paske yo pa òganize. So, lè w fin gon baz de done klè konsa, ou fin kolekte tout enfò, ou fin rasanble tout enfòmasyon, ou netwaye l, ou entegre tout enfòmasyon la, ou gon baz de done. Sa w ka fè, se a moman sa, ou ka kòmanse kreye yon seri de modèl, ou ka kòmanse fè yon seri de analiz sou done a pou ka konn kisa k lan done a, kisa l ye, sa w ka fè avè l. Epi lè w fin fè analiz yo, ou ka rantre, ou kòmanse fè rapò vizyèl. So, kounye an la, n ap pase pou m a eksplike nou de, twa, ban nou enfòmasyon sou de twa tip de analiz ke nou itilize anpil nan domèn planifikasyon e analiz finansyè yo. Donk, gen de tip de analiz ki trè enpòtan nan domèn mwen. Se 1, se analiz deskriptif avèk analiz prediktif. M ap kòmanse, yo tèt anba lan sou slide lan, men m ap kòmanse avèk analiz deskriptif lan anvan, paske se li ke nou fè le pli souvan anvan. Donk, analiz deskriptif lan, sa nou fè, sa l fè, se jis ke li ede nou konprann baz de done an, kisa k ladan l, konprann demografik baz de done an. Pa egzanp, nou ka wè, e lan, n ap tounen sou baz de done lekòl yo, ou ka wè ke majorite lekòl lan sid lan, yo, twa ka timoun ladan yo se gason. Ou ka reyalize ke dan, m pa konnen, lan Plato Santral la gen plis lekòl ke dan le nò. Se mòd bagay sa yo ke on analiz deskriptiv ede nou, mòd enfòmasyon sa yo ede nou jwenn lan on baz de done. Lè nou fin fè on analiz deskriptiv, sa vle di ke nou gon bon, nou konprann a kisa n ap travay. Se la nou ka kòmanse ekri de modèl pou nou fè on analiz prediktiv. Analiz prediktiv la, nou itilize sa anpil paske se sa nou itilize pou nou ka predi, pou nou ka fè pwojeksyon, forecast, bidjè, tout bagay sa yo. Analiz prediktiv lan, se jis ke nou itilize enfòmasyon ke yo te ban nou, ke nou, ki pase deja avèk enfòmasyon nou konnen dans le présent, pou nou ka predi, fè des prédictions pour le futur. Donk, se sa yo ye esansyèlman. So, kounye a la, si pa gen kesyon, m ap pase pou m montre nou, pou m pale nou oubyen montre nou. E lè nou fin fè tout sa, nou kreye yon modèl pou nou pale de yon modèl finansye. So, pa de kesyon, so m ap kontinye. So, on modèl finansye. So, lè nou fin gen baz de done an, nou fè analiz prediktiv, analiz deskriptiv, nou gon ide de kisa n ap travay, se la ke nou ka kreye on modèl finansye. Donk, kisa on modèl finansye ye esansyèlman? On modèl finansye, se kankou on, bon, se on estrikti, m te ka menm ekri on estrikti oubyen on, e, bon, petèt menm une application, m pa vrèman ka jwenn bon mo a. Si yon moun ka ede m, m ap byen kontan. So, sa nou fè, yon modèl finansye, se yon modèl ki itilize anpil matematik avèk estatistik pou nou ka eksplike oubyen kreye relasyon ant diferan eleman ak varyab ki nan baz done. Ok? Donk, modèl finansye an, nou itilize l anpil pou nou ka fè prediksyon estatistik oubyen prediksyon estratejik e nan domèn ke planifikasyon e avèk analiz finansye yo. So la, mwen pral pase, m ap sispann pataje ekran sa pou m ka montre nou, pou m ka fè yon demonstrasyon e don modèl finansye ke m kreye pou prezantasyon sa. So, fè yon ti tann. Ok. Bon, sa, se paj final, se end product don modèl finansye ke mwen kreye. E sa w ka wè, se ke n ap pale de lekòl depi m kòmanse la, se, dizon, kon anpil lekòl nan plizyè rejyon, depatman nan peyi a. Epi sa nou ka wè, pa egzanp, la, li montre nou itilizasyon, sa vle di ke kantite è ke sèten moun oubyen sèten yo travay pandan peryòd sa yo. So, wè la, m gen septanm, oktòb, 4 oktòb, semèn 11 oktòb, 18. So, li ban nou enfòmasyon de ki kantite è, ki pousantaj dè ke moun nan travay. Ke se, kounye la, n ap gade sa, se nan zòn yo, wè moun Aken, moun Kwadèboukè yo travay anpil, Ans Deno, nou poko fin konprann sa yo t ap fè. Epi nou osi wè, nou prezante enfòmasyon an tou, sou pwen de vi e klas, ou di mwens wòl moun yo nan lekòl yo. So, wè gen entèn, gen associate director, gen pwofesè, kontab, jardinier, et cetera. So, pou m rive la, gon seri de bagay, de etap ke mwen te oblije fè pou nou ka kreye rapò sa yo. So, premyèman, kankou nou te montre nou anvan, mwen rasanble on gwoup de done pou m mete ansanm pou m kreye baz de done an. Lè m fin rasanble yo, mwen netwaye yo, mwen mete tout ansanm. epi mwen kòmanse kreye yon modèl ki ka mete m, ki mennen m la. So, m ap ban nou yon ti egzanp. Modèl sa a se yon modèl ki trè dinamik. Sa vle di ke jan m kreye modèl lan, se ke mwen ka chanje jis kèlke varyab epi l ap chanje e rapò ke nou wè la yo. So, m ap pral pran yon egzanp. Pa egzanp, la a, nou wè ke moun Anse Deneau yo, yo sanble se moun, franchman, yo pa sou travay ane sa a, y ap pran plezi yo, se lan fèt chanpèt yo pase tout tan yo. So, ou konn yon bagay, m ap fèmen lekòl Anse Deneau yo, ok? Se pa rekòmande, men se sa m ap fè lan modèl sa a. So, m pral montre nou kòman m ap jis chanje yon eleman nan modèl lan, epi sa l ap fè, l ap chanje tout moun Anse Deneau yo. So, m ap fè yon demonstrasyon anvan pou montre nou jan modèl lan dinamik, epi apre sa, m ap eseye ale nan detay yo pou m ka montre nou kòman mwen fè sa rive. So, kounye a la, ou wè gen moun Anse, nou wè, m vle nou prete atansyon a zòn sa a. Kounye a la, mwen chanje yon bagay, epi M ap tou mansyone a Dalou, m konnen ke Dalou te mande yon kesyon. Osito ke prezantasyon modèl lan fini, n ap reponn kesyon an. Ok, pa gen pwoblèm. M ap poz, e m ap poz kou mwen fini pati sa. M ap montre nou de twa detay epi n ap fè yon poz. So, nou wè, mwen chanje de twa eleman lan modèl lan, epi dikou, mwen elimine Anse Deneau. Jis paske m vle retire l nèt lan modèl lan, m ap jis, m ap chanje yon lòt eleman, epi l ap reòganize modèl lan nèt, nou retire Anse Deneau. Epi mwen ta swete ke nou te wè, pandan ke m fè chanjman sa yo, tout lòt tablo yo vin reyajiste vizavi de chanjman mwen fè yo. So, èske n ap pran kesyon kounye a oubyen n ap pase a detay yo? M kwè ke kòm kesyon Dalou ase senp, li di konsa, mwen felisite w pou bèl prezantasyon sa a. Nan kad modèl statistik yo, èske pa gen netwayaj nan done yo tou? Egzanp, si yon lekòl di w li gen yon klas ki mezire 20 mèt kare pou 15 elèv, yon lòt di w 20 elèv pou 20 mèt kare, epi yon twazyèm di w 150 elèv. Èske sa pa mande w pou ta fè yon ti netwayaj nan 30èm lekòl la nan sans sa a? Wi, definitivman. So, lè m ap pale de netwayaj la, se pa sèlman nan sans de dat, tout sa, men se lan enfòmasyon yo ba ou an pou ka, pou tout sa ale nan netwayaj lan. Tout sa fè pati de netwayaj lan. So, tout eleman, gen de lè ou vin gon on gwoup done ki tèlman laj, ou pa ka pase tout eleman yo, men fò esansyèlman ou gade tout eleman ke w ap bezwen pou w ka fè analiz ou yo. Donk, si se yon bagay kote w ap, nan analiz ou fè a, w ap oblije gade dimansyon klas pa rapò a nonb delèv ki ladan l lan, so se definitivman youn nan eleman pou ap prete atansyon a yo e pou definitivman netwaye. E an palan de done e netwayaj done, èske nou ka wè egzanp done ou te itilize pou kreye tablo sa yo? Wi, byen si. So, pou m fè tablo sa, sa mwen fè, pou kòmanse, mwen te oblije kreye, mwen oblije kreye yon baz ki ban m tout non, non vil, non moun. Donk, mwen kreye yon baz la. Bon, se pa sipè òganize, paske m pa t vrèman planifye montre nou, men kote nou wè m mete non moun yo, epi m mete yon chif didantifikasyon pou tout moun, m mete non, e wòl moun yo, vil, epi depatman ke yo ye. So, lè m fin fè sa, sa se te pou kòmanse pou mwen m gen non, m gen eleman nan baz de done m nan, mwen vin pran enfòmasyon sa, epi m mete l sou yon estrikti tablo la. Epi sa m vin fè, so se tout enfòmasyon m sot montre nou talè an, epi mwen ajoute des heures sou yo. Ok, sa la li montre w tout, pa semèn de lane jiska prezan, li montre w ki kantite è, kiyès ki travay, ki kote, etsetera. Donk, sa se baz, se esansyèlman baz de done ke mwen itilize pou mwen fè tout analiz mwen yo. So, anplis de sa, gen sèten, fò m kreye yon seri de tab avèk de varyab ke m ka chanje pou m manipile rapò sa yo, jan m sot montre nou talè an. Donk, sa se tab varyab mwen yo. So, talè a, nou sot wè ke mwen chanje, mwen elimine Ansdeno. Sa mwen fè, se ke lan modèl sa, mwen te kreye yon nonb de varyab ke m rele eksepsyon. So, sa m fè, se jis ke mwen jis filtre pou m chèche Ansdeno sèlman. So, wè, mwen filtre enfòmasyon la pou jis montre m Ansdeno. Epi se de la ke mwen fè chanjman kote mwen jis elimine Ansdeno avèk eksepsyon yo ke m te mete la. So, mwen jis kreye yon tablo, epi m ajoute yon X, lè m met X lan, jis elimine l. Men sa se kote mwen mete tout varyab mwen yo. So, kounye a la, pou m ka kreye modèl yo, m ap mete, pran baz de done an, mwen mete l avèk varyab mwen yo, epi mwen ajoute de fòmil, de kòd sou li, pou m ka fè analiz lan. Donk, se sa m pral montre nou la. Epi se sa m fè. Hein? Menm Claude ap di se la l wè itilite Excel, wi. Jan mal pale Excel sou epizòd yo. Non, men finalman, Claude di, ah, met men anlè, fò m bay chapo ba paske l wè itilite Excel la. Non, men se yon bagay ke fò nou pa, sistèm yo enpòtan, se vre, men itilite Excel lan, se ke li aksesib a tout moun. Li aksesib e amwenske w gon òganizasyon ki vreman gen anpil enfòmasyon, ou a un certain niveau ou ka kontinye itilize Excel. Mwen t ap eksplike Pascal ke lan antrepriz m ap travay pou li an, modèl sa m kreye an, se kankou on blueprint mwen kreye, ke then mwen bay developè yo pou yo ka rekreye menm modèl lan nan yon sistèm ke nou genyen, paske ou konnen, si se yon sistèm k ap fè, li fèt pi rapid, gen avantaj a itilize sistèm nan, men gen osi anpil avantaj a itilize Excel. So, jan m t ap di, lè m fin kreye baz de done epi mwen kreye paj avèk varyab mwen yo, mwen ekri yon seri de fòmil, kankou sa, e mwen ekri yon seri de fòmil, se la ke vreman mwen kreye modèl lan. Paj sa ki ekri master data, se vrèman le modèl, paske se la tout analiz yo fè. E nou pral pran yon egzanp talè. E mwen chèche, m ap chèche yon moun ki travay an out. Ok, so mwen kreye fòmil sa yo, epi fòmil sa yo liye, yo itilize enfòmasyon lan paj sa, yo pran enfòmasyon lan paj sa. So li pran, li liye, esansyèlman li liye tout diferan tab nou wè lan Excel lan. Epi sa nou wè ki an oranj yo pran enfòmasyon de modèl la pou yo ka kreye rapò yo. So, m ap pran egzanp pou m ka montre nou yon jan ke mwen ka manipile e done yo. So, nou wè moun sa la, dizon Gina Raymond. M ap mete l yon lòt koulè pou n ka pa pèdi. Ok? Gina Raymond, nou wè gen enfòmasyon la, li te travay an oktòb, septanm, an out. Epi osi nou wè la, li gon jiska prezan ane sa, yo estime, modèl la estime ke li ta sipoze te travay en 1500 è, ok? Men vreman li travay 300. Kounye an la, sa m pral fè, mwen vle nou wè ke Gina te aktiv janvye, out, septanm, oktòb. Kounye an la, m ap revoke Gina an out. Ok? Sa pral chanje tout enfòmasyon nou wè la yo. So, kounye an, mwen pral lan paj ki gen varyab yo, epi m ap chèche Gina. M pa sonje lan ki zòn Jina te ye, so n ap jis chèche l pa non. Ok. So, se la ke m te gen varyab yo, epi nou wè Jina kòmanse travay avèk yon òganizasyon an janvye. Kounye an la, nou twouve li fè twòp tan bò isi an, epi de tout lè fason, li pa travay anpil. Tout lajounen li lan lunch. Tout bagay sa yo, so n ap revoke l. Ok? So, men m ap revoke Jina la. Mwen mete yon dat, nou revoke Jina le semèn du entre le 16 août et le 22. So, du coup, nou wè chif sa k te la, li chanje otomatikman. Paske kounye an, olye ke nou atann nou ke Jina te dwe travay 1500 è jiska dat, pandan tan l fè avèk konpayi an, piske mwen revoke l mi out, se 1200 è sèlman ke modèl la estime ke l te dwe travay. E de la, esansyèlman, lè m al gade, lè m al chèche lan rapò yo, lan rapò vizyèl yo, chif, e pou, bon, si m gon pwoblèm a 11 2 non serye, pousantaj itilizasyon 11 2 non ap chanje vizavi de enfòmasyon m chanje la. Donk, e se jis, sa se yon egzanp, yon modèl finansye ki plis ou mwen dinamik ke ou kreye. M pa konn si gen lòt kesyon. Sa, m kwè ke sa vrèman enkwayab. E kòm nou te diskite, se Excel lan, sa se yon blueprint, kòm ou te di, ke ou t ap bay a yon moun ki pral aplike l nan gwo sistèm. Wè. Epi tou, si, dizon ke ou son ti òganizasyon poko rive nan nivo sa, ou ka kreye de modèl an Excel pou ka fè yon seri de analiz, pou ka itilize enfòmasyon ke w gen yo. Paske modèl sa, lè m fin kreye l, amwens ke m vle chanje varyab yo, mwen ka bay yon moun li, sèl sa moun nan gen pou l chanje, se sa. Dizon ke ou wè sa rive jiska semèn 43, li vle ajoute semèn, l annik ajoute yon lòt semèn, li vle ajoute moun, l annik ajoute yon lòt moun anba. Tout sa l gen, se ajoute enfòmasyon, epi modèl lan ap fè rès lan. Ap fè rès lan. Bèl bagay. Mèsi anpil, Vanessa, pou demo sa. Pa gen pwoblèm ditou. Donk, e, si pa gen kesyon, m ap sispann pataje ekran an pou n ka fè yon ti pale. Pou n rantre nan ti pale a, bèl bagay. Sa se, that was an amazing presentation. Paske m kwè ke, e kòm Claude te di tou, se la ke vrèman vre nou wè si nou metrize sa yon aplikasyon kòm Excel oubyen Google Sheets ka fè pou ou, li ka fè yon pakèt bagay nan biznis lan san ke ou pa janm depanse yon pyas pou yon gwo sistèm avèk yon baz de done SQL epi machine learning. Wè, ou kòmsi ou ka pran bagay yo pwogresivman. Men m wè yon kesyon, men m wè yon kesyon la, èske ou itilize VBA nan konsepsyon modèl sa? Non, pa nan konsepsyon. So, m ap di nou, lè m ap kreye modèl konsa, gen de bagay mwen, si m al itilize, paske modèl lan deja, akoz de fòmil m te oblije ekri ladan yo, li deja tèlman lou. Donk, si m al nan itilize VBA, m al itilize makwo, l ap vrèman prèske enposib pou itilize modèl lan sou Excel. M ap oblije balanse m kareman sou sistèm nan. E piske nou poko pare pou n balanse sou sistèm nan, se sa k fè, e mwen jis itilize, fòmil yo trè long, men se sa m oblije itilize pou m ka itilize modèl lan. E m kwè ke nou te gen yon lòt kesyon, se Claude ankò ki t ap mande, anpil aplikasyon vin ak modèl enkli ladan yo. E èske ou ka di nou youn ou de ki gratis kòm modèl ke yon konpayi ka fèt, ki fèk kòmanse ka itilize? Si gen modèl gratis ki egziste nan aplikasyon. E aplikasyon avèk modèl gratis, mwen pa konn okenn aplikasyon konsa. Prèske tout aplikasyon m itilize yo, si se pa bagay pou peye pou yo, se pou kreye pwòp modèl pa w. E sesi, wè, m pa ka, epi si gon moun ki konn youn tou, m ta byen renmen konn enfòmasyon an. Paske trè souvan, m oblije fè tout travay sa from scratch. From scratch, a la men. Wè. E, ok, ou te reponn kesyon VBA lan deja. E sa ki enteresan tou, se ke sa m ta pral mande w, ke nou t ap rantre sou li, se kilè èske w ap konnen si w gon konpayi epi ou poko konnen si w bezwen envesti nan yon pi gwo sistèm. Kilè èske w ap fè konnen si w ap itilize Excel epi ok, I need to upgrade? Bon, sa depan. Dizon ke mwen menm, m gon konpayi, lè w kòmanse gon yon baz de done ki plito laj, ou di mwens travay pou kreye modèl yo an Excel lan kòmanse pran twòp tan, ou di mwens twò lou, jan ou pa gon moun pou jere sa, se mye pou jis ale nan yon sistèm regilye. E pou di w laverite, menm mwen menm, se vre ke m fè sa anpil, travay sa m montre w lan, men le pli souvan, se oubyen m ap kreye modèl sa yo kòm blueprint, oubyen mwen kreye yo pou de konpayi ki still on plizoumwen yo poko fin gwo konpayi. Paske gon sèten nivo, menm modèl sa, sa se on pati modèl lan, paske m te oblije separe l e on lòt pati nan modèl lan, paske lè m met tout enfòmasyon ansanm, li te prèske enposib pou fè ankenn chanjman, paske modèl la twò lou. Donk, lè w kòmanse rive nan sitiyasyon sa, se mye pou jis pran sistèm, men on bagay ke lè nou kòman, on bagay ke m apresye lan kòmanse an Excel lan, se ke l ede w tou pou ka fè on pi bon chwa de sistèm. Paske kounye a m konn egzakteman kisa m vle modèl la fè, ki jan de enfòmasyon m bezwen entegre, kote m ap pran enfòmasyon. So, lè m pral chèche on konpayi pou mwen ka fè on tranzisyon pou m ale sou on sistèm, mwen konn egzakteman ki kesyon pou m poze yo. Paske gen anpil fwa, on seri de antrepriz envesti lan de sistèm ki pa nesesèman bon pou yo. Se vre ke sistèm nan fè on pati lan sa w bezwen an, men dizon ke modèl sa a, li ta fè l, men m pa ka mete, m pa ka chanje varyab lan sa sistèm nan ban mwen an. Donk, kòmsi fò, lè w kòmanse avèk on sketch ki an deyò di sistèm, li ede w fè pi bon desizyon. Paske mwen travay avèk plizyè konpayi ki fin envesti on pil lajan nan sistèm sèlman pou wè non fò. Donk, kounye a la, piske sistèm nan pa fin fè tout sa m bezwen, fò m al jwenn on lòt konpayi pou m chèche on pati sistèm pou m mete ansanm kole pyese. Sa se tèlman bèl konvèsasyon. Dayè, m di, m wè Dalou Andresol k ap di, waw, se on bèl prezantasyon la, sa n ap pale a trè enteresan. Efektivman, wi, e mwen menm tou m fè eksperyans sa tou, se ke m wè anpil konpayi ke yo menm, kòm y ap fè ti pa ti pa pou entwodui pi bèl teknoloji, lòt sistèm enfòmatize ki ka vrèman jere anpil done, sa ke m wè fò souvan, se ke yo fè on kòktèl aplikasyon, paske yo pa konprann lefèt ke yo ka fè on bagay custom made, e sa k rive, se ke yo pèdi anpil tan avèk on aplikasyon ki fè 10% de sa yo bezwen, epi tout rès sa aplikasyon an ka fè, gaspiye, olye ke pou yo fè on bagay entèn. Wi, se anpil, anpil fwa sa rive, anpil fwa. E men ki konsèy èske ou ta ka bay on moun ki gon biznis, menm si se on ti biznis oubyen on gwo biznis, paske sa ka rive nenpòt kiyès, kòman èske yo ka rive pou pran desizyon nan ki sistèm yo pral aplike pou biznis yo? Bon, 1, sa depan de tip de biznis ou genyen an. Epi 2, sa depan de ki kesyon w ap eseye reponn, ki bi ou genyen, epi osi ki jan, ki tip de analiz ou bezwen fè. M ap di w, pwen de vi, pou tip d'antrepriz mwen travay pou yo an, youn nan lòt bagay ke m toujou rekòmande lè m fenk antre lan yon ekip, se ke pa fè enfòmasyon, pa pran desizyon avèk yon sèl gwoup. Se yon konpayi an jeneral ki pral, 1, met enfòmasyon nan sistèm nan, 2, itilize sistèm nan. Fò asire w ke tout moun ki gen bon input, ki pral gon bagay y ap fè nan sistèm nan, gon input sou desizyon an. Paske otreman, anpil, sa k rive trè souvan, se ke ou vin pran desizyon paske se mèt konpayi an k ap pran desizyon, l deside, oh, se sa ki in vogue kounye an, so li pran san l pa involve IT, san l pa involve finans, plizyè fwa m wè bagay konsa, like, kòman w fè w ap pran desizyon sou yon sistèm epi w pa Ou pa enplike moun ki pral itilize teknoloji a. Jan, kòmsi omwen involve gwoup teknoloji, si w pa vle involve tout moun. Men, kòm ki sistèm ou deside pran ap vreman depann de kisa w ap eseye fè, epi osi de baz de done w lan. De kote l soti, kote, where is it stored, tout bagay sa yo ap rantre nan desizyon ki tip de sistèm pou ou pran. Mèsi pou repons sa. Epi m wè ke nou gen Tipan Vere la ki reponn kesyon nou, e ki reponn kesyon Claude tou, sou kesyon si gen yon aplikasyon ki ka fè yon modèl pou ou. Li di, si w vle fè yon modèl ekonometrik vit, yon aplikasyon gratis ki rele Gretl, G-R-E-T-L. Epi sa w fè, ou ba li yon fichye CSV, epi l ap tou ba ou plizyè opsyon pou modelizasyon. Alò, mèsi Tipan Vere la pou repons sa, sa ka trè itil odyans nou aswè a. Mèsi anpil, paske m tou pran sa. M gen de lòt kesyon la a. Darlou Andresol ki mande, èske ou ta konseye yon moun konsevwa yon baz done sou Excel anvan li kòmanse mete li sou pye menm? E li tou pwofite di lanmou mwen genyen pou Excel ogmante aprè prezantasyon sa a. Kot kesyon an? Li mande, èske ou ta konseye yon moun konsevwa yon baz done sou Excel anvan l kòmanse mete l sou pye? Kòmanse mete l sou pye, jan rasanble enfòmasyon, tout bagay sa yo? E, bon, petèt detay yo, Darlou, si w vle mete nan kòmantè e nan chat la. Èske se an palan de rasanble done yo, oubyen èske se an palan de yon baz done SQL, anvan w mete l sou SQL ou fè l sou Excel pou wè jan l mache? Bon, petèt nou ka reponn tou lè de. Wè, si se pou dezyèm pati kesyon an, pa nesesèman, kòmsi ou pa oblije kòmanse an Excel. Si dizon ke ou pral fè, ou pral itilize SQL, ou pa oblije kòmanse nan Excel. Sa depan de preferans ou vreman. M pa kwè l ap fè bagay yo pi fasil ou pa. E vizavi de kòmanse yon baz de done pure, jan, du début, e pa nesesèman, se jis paske lè w ap kòmanse yon baz de done, se jis ke etabli kisa w ap bezwen, kisa w vle, ki kesyon w ap chèche reponn. Donk, ou pa oblije fè sa an Excel. Epi, franchman, lè w ap pale de yon baz de done, si w ap eseye, m kwè gon moun nan yon seri anvan m ki te mansyone sa, si w ap chèche fè yon baz de done gratis, m t ap itilize Access anvan m itilize Excel. Excel, se sitou pou manipile done yo epi fè analiz yo, men si se jis pou akimile, fè yon baz de done ou menm, m t ap itilize Access, paske m kwè se plis pou sa yo te kreye l. Ok, sa se yon bèl insight. E nou gen Hans Miller Thomas ki mande, pase de Excel a yon lòt aplikasyon sanble depann de kantite done. Si se sa, èske gon chif apeprè pou fè tranzisyon sa a? Bon, m pa, si gon chif apeprè, m pa konnen l. Mwen menm, dabitid, e mwen konnen ke m pare pou m pase lon sistèm, lè m kòmanse oblije tann nenpòt 2, 3 minit chak kòmand mwen fè lan Excel anvan l ban m ankenn repons. Ou wè, Excel la di w calculating, l ap ba w pousantaj, l la, konbyen pou tan sa Jide deja fè, depi m kòmanse rive la, m konnen ke se oubyen fò m separe done an plizyè ti mòso, ou dimwens fò m pase a yon sistèm. Ok, e Sipan vire la, mete nan chat la tou, li di gen yon aplikasyon ki rele SQLite ki pèmèt ou fè de baz de done rapid tou. E jiska 100 000 rows. Nice. 1 milyon, 1 milyon rows. Alò, sa se yon lòt ke m ap aprann anpil jodi a la. Ki pèmèt nou fè yon baz de done rapid. Efektivman, SQLite bokou pli fasil ke lòt yo kòm Postgres oubyen MySQL. Ok. Mentnan, m te gen yon lòt, m gen plizyè lòt kesyon pou nou la. Ann rantre nan konvèsasyon deskriptif e preskriptif. Paske kòm sa se youn nan tèm prensipal sesyon aswè a, ki diferans vre, kòmsi si m gen yon biznis, kilè èske m ap fè estatistik deskriptif yo, epi èske se tout konpayi, èske se tout biznis ki ka fè analiz preskriptif? M kwè tout biznis ka fè analiz preskriptiv. Analiz deskriptiv lan, li pa toujou nesesè, ou pa oblije fè l. Mwen menm, m di w, dabitid, si m konn kisa k nan done an deja, m pa nesesèman pral fè yon analiz deskriptiv, espesyalman si m prese, m ap jis kòmanse kreye modèl lan, an konesan ki kesyon m ap chèche reponn. Dabitid, mwen fè yon analiz deskriptiv si mwen jis ap fè gon, so gen, trè souvan nou kreye modèl pou nou ka predi yon bagay. Men gen de lè, nou jis ap chèche enfòmasyon lan baz de done. So, lè sa a, se lè sa a nou fè analiz, anpil analiz deskriptiv, pou nou ka, e lè konsa nou, mwen konn itilize gen anpil add-on pou fè regresyon nan Excel, mwen konn itilize R, lè m ap eseye fè yon analiz afon deskriptiv, lè mwen jis gon pil done, m ap chèche sa k ladan la pou m ka wè. Donc, j'ai pas une question particulière en tête, oubyen patikilye, se jis ke m gon baz de done m ap eseye konprann li. Pou analiz preskriptiv lan, nenpòt moun ka fè yon analiz preskriptiv, menm si ou jis ap, pour te dire la vérité, m konn fè, mwen konn kreye modèl preskriptif jis pou prédire un menu pour une fête. Un menu pou kisa? Pou yon fèt. Ah bon? Sa enteresan. Epi ke lè w abitye, lè w tout lajounen nan Excel, ou kòmanse itilize Excel pou tout bagay. Bon, se vre, wi. E ou fè l nan Excel tou? Wè, tout lajounen zanmi m yo ap fè blag sou mwen pou sa. Wè, paske tout sa w fè, ou fè sou Excel. Ay, sa se, ou se rèn Excel la. E bon, m p ap di sa, but it makes things a little more organized. Ok. Paske ou konn, mwen menm, poukisa m mande w kesyon sa, se ke nan eksperyans pa m, gen de done ke menm si m gen anpil done, e estatistikman, se pa tout tan ke done yo pèmèt mwen fè yon analiz preskriptiv. Paske, kòm pa egzanp, lè nou fè yon analiz sou varyans, si pa gen ase de varyans oubyen si pa gon A trend. A trend, exactly. Enben, kisa n ka fè? Le passé ne peut pas être utilisé pour le futur. E nan yon sitiyasyon konsa, si ou vrèman ap eseye predi yon bagay, w ap oblije kreye yon seri de, you have to create assumptions. Ok. Tu comprends? Donk, se vre ke w poko gon trend, men gen de lè, done ou genyen an, ou pa gen ase enfòmasyon nan le, so kounye a la, imajine yon moun ban m 3 mwa de enfòmasyon sèt ane, epi l mande m pou m predi. 1, ane sa anòmal akoz de Covid. 2, 3 mwa se pa ase. Donk, kounye a la, m pral oblije fè rechèch pou m ka konprann lòt varyab, lòt bagay ki ka chanje done an, ki ka afekte done an. So, se lè sa a m kòmanse ap fè rechèch, dizon ke si se yon market, m ap kòmanse fè rechèch sou ekonomi, sou supply chain, sou kliyan market la, m ap kòmanse fè anpil lòt rechèch k ap ede m kreye ase enfòmasyon pou non sèlman m ka kreye yon fo pase, men osi predi un futur ase, kòmsi li p ap egzak, se si, paske I'm making up the information, men l ap ban m at least, m ap ka itilize kòm gid pou fè pran sètèn desizyon. Sa trè enteresan. Alò, si jamè yon lòt moun ap fè yon analiz prediktiv epi li jwenn ke li poko gen yon trend pou l kapab gen ase done pou fè analiz sa, al chèche lòt done, konsa ou ka fè plis assumption pou jwenn analiz lan. Yeah, so lan sitiyasyon sa, wi, nou rele l, we're doing a comparative analysis or something like this. So, n ap pran enfòmasyon ki pa egzakteman sa m ap chèche an, men ki lye, ki konparab pou m ka itilize lan modèl m ap fè a, pou m ka kreye modèl la. Wow, trè enteresan. Yeah, yeah, yeah. So, sa vle di ke lè w gen yon nouvo biznis, lan yon nouvo domèn, se sa w oblije fè, paske fò w fè yon pwojeksyon lè w ap kòmanse biznis lan. Men trè souvan, ou pa gen tout enfòmasyon an, donk tu dois kreye, ou gon pil rechèch w ap fè pou w ka wi. Ok. Sa, mèsi anpil. Se kòmsi ou ouvri yon pòt nan lespri m ki di m, wow, ou pa t konprann kisa pou fè paske w te bloke. Vanessa te vin ouvri pòt la pou ou. De rien. Lè sa, ou fè yon ti chemen pou mwen pou m ka sòti. E nou gen yon lòt kesyon la, sa se yon kesyon a twa volè. E Anonymous Satan di, li di, èske ou oblije etidye nan yon domèn pou kreye modèl pou li? Sa se premye volè. Absoliman pa. E ofèt, se sa m pi renmen lan domèn syans de done oubyen data analytics. Paske lenpòtan se konprann statistik, matematik, etsetera, epi avoir les données. L ap pran yon ti kal plis tan, pou m di nou, mwen travay lan domèn, lan machin, mwen travay lan marketing, relasyon piblik, mwen fè de pwojè avèk moun ki nan agrikilti, e lan moun ki fè real estate. Franchman, ou pa bezwen gen konesans nan, ou pa bezwen gen konesans oubyen fè etid lan milye patikilye pou ka fè modèl pou li. Se jis fò w ka konprann done an, fò w konprann eleman yo. Donk, w ap oblije poze anpil kesyon, men non. Ou konn statistik. Se sa k pi bèl lan domèn sa, lan zye. E m kwè lan moun ki vini anvan m yo, kòmsi gen anpil background e pou wè ke si ou lan done, done se, ou pa bezwen nan okenn, ou pa bezwen gen yon spesyalite lan yon milye pou ka travay ladan l. Nou gen Claude tou ki mande, li di konsa, analiz prediktiv la pa egzak. Ki barèm ou pousantaj ou itilize pou ka di modèl lan fyab? Sa depann de domèn nan. Sa depann de domèn nan, definitivman. Epi sa depann de pwojè w ap travay sou li an. Paske, dizon ke w ap travay sou yon pwojè medikal, ou pa vreman gon barèm nan yon ti jan pi lo, ou pa gen pil espas pou pa egzak. Men si w ap travay lan lòt domèn ki, e sa se yon lòt kote ke konprann konpòteman imen an vin enpòtan lan sèten nivo, paske li ka ede w redui nivo e pousantaj erè la. Men gen yon seri de domèn ke, wi, sa depann di domèn. Gen de domèn ou gen plis pousantaj erè epi, wè. Kòm ou te mansyone. Si w lan meteyo, ou ka fè 100% erè. I'm sorry. Kòm, si w vle, kòm moun ki te nan prezantasyon an, kòman li rele ankò, Gina Raymond. Wè. Sa komik. E, kòm ou te mansyone syans konpòteman, m konnen ke eleman vizyalizasyon e prezante vizyalizasyon an a on kliyan, se petèt nou te ka menm di pli enpòtan ke analiz lan. Paske si w pa ka kominike sa analiz ou fèk fè a avèk kliyan an, oubyen tou, gon lòt eleman tou wi, e m ta renmen ke w touche sou sa. Se gen dèfwa, e mwen menm tou m rive nan pwen sa, kote ke on kliyan ap di on bagay, men ou gentan wè sou fristrasyon konpayi an, ke sa l di a, se pa vre fristrasyon konpayi an. E ou ta dwe genyen on ti baz de syans de konpòteman pou w ta konprann sa tou. Paske gen dèfwa, sa nou kominike, se pa sa lareyalite. Èske ou ka touche sou sa? Se pa sa moun nan konprann tou. E sa w di an, m ap kòmanse avèk rapò vizyèl lan. Se vre ke li pi enpòtan trè souvan ke done an. So, paske, dizon ke mwen gen yon pil done epi m prezante l sou ba yon seri de moun ki pa gen ankenn background lan syans, lan chif, moun yo, yo pa kwè anyen. Trè souvan, se sa k fè anpil tan ou wè kòmsi yo toujou sigjere pou fè prezantasyon yo klè, pa met twòp enfòmasyon sou yon slide, kòmsi bay moun nan opòtinite pou l ka li, paske lè w bay moun nan twòp enfòmasyon, trè souvan, amwenske se yon moun ki fè travay n ap fè an, travay avèk done tout tan, e menm mwen menm, gen de lè yo ban m yon seri de prezantasyon. So, se ekstrèmeman enpòtan pou konprann odyans ou lè w ap prepare yon rapò vizyèl. Pou konn ki, pou gon ide de odyans lan, dizon ke se yon odyans ki lan design, yo ka plis konprann koulè avèk fòm ke yon odyans ki an kontabilite. Ofèt, si w prezante yon bagay avèk koulè e fòm sou bay yon pil kontab, yo ka pa menm konprann menm. Se chif a tablo yo konprann. Epi donk, pou lòt kesyon an, pa rapò a kisa yon moun di w, yon kliyan di w vizavi de kisa fristrasyon l ye, epi sa w konprann kisa reyalite an ye. M ap pale sou pwen de vi lè m ap travay kòm consultant, fòk ou poze kesyon. Fòk ou pran tan, paske trè souvan lè n ap pale, anpil tan, m ap poze yon kesyon, men anvan w fin reponn mwen, kòmanse reponn li nan tèt mwen. Sa m aprann nan eksperyans pa m, fò w pran tan, fò w poze kesyon epi koute. Paske trè souvan, moun nan di w, l ap eksprime yon bagay, men tèm li itilize yo, nan sekans li eksplike pwoblèm yo, l ap vrèman ede w konprann ki vre, ki sa k ap fèt vre, ki pwoblèm yo genyen vrèman. Paske, e sa, se yon bagay ke mwen fè fas avè l souvan, paske mwen gen yon seri de kliyan k ap vin di m ke Vanessa, men tèl bagay m ap eseye fè. So, fò m kreye yon modèl pou yo, fò m kreye yon analiz pou yo. Men, se oubyen yo pa, yo gen yon pwoblèm, yo pa vrèman si kòman yo, pou yo rezoud li, oubyen yo di w yon bagay ki pa vrèman pwoblèm nan. Donk, fò ede yo, se nan poze kesyon ke ou ka fè ede kliyan mye nan sitiyasyon sa yo. Ok. Waw, sa se youn nan pi bèl konsèy, se kapasite dekout ou menm. Wè, se ekstrèmeman enpòtan. Se ekstrèmeman enpòtan lan kontèks, lè w ap travay avèk nenpòt èt imen pou di laverite. E ekout sa pral pèmèt ou konprann moun ki gen pwoblèm nan, e nan konpreyansyon moun ki gen pwoblèm nan, w ap ka kreye yon vizyalizasyon ki fèt pou li menm. Wè, epi w ap ka konprann kòman pou ede l, paske moun nan ka vin sou ou, l di w li bezwen yon modèl prediktif, epi se pa sa l vle, li bezwen vre. Se yon lòt bagay li bezwen, donk, lè w pran tan pou koute, se lè sa w ap ka vrèman wè, ok, se sa w di, bon, finalman, w ap fè sa kliyan an vle, men ou ka sigjere, fè dè sijesyon pa rapò a sa w konprann. Wi. Bèl konsèy. Epi n ap pran dènye kesyon, kòm li gentan 6 è 57. E gen Dalou ankò, Andresol ki mande, ki metòd nou itilize pou trete done kalitatif yo? Nou konnen ke yo pa fasil pou modelize. Pa egzanp, yon modèl ki gen rapò ak konpòtman, tankou gou konsomatè a ki ka mache ak prezantasyon pwodui a, gou a, disponibilite, elatriye. Alò, kòman èske nou trete done kalitatif? Donk, pou done konsa, trè souvan nou kòmanse avèk de survey, paske pa rapò, so, dizon, gwoup konsomatè, kòman yo reyaji vizavi avèk yon pwodui, se de kesyon pou nou poze yo, pou nou wè, ok, si nou prezante yo pwodui an lan fòma sa, men kòman yo reyaji, e sa se avèk de survey ke nou kòmanse reponn mòd de kesyon sa yo. E de la, lè nou fin reponn, apati de kesyon sa yo, nou ka kòmanse kreye yon baz de done kote n ap fè, ok, konsomatè A, e sa se sijè 1, 2, 3, 4, epi n ap mete chif anba yo, ou dimwens nou kreye yon jan de lejann pou nou kreye yon baz de done pou nou konn kòman moun sa yo reyaji. E, wè, men dabitid, sa kòmanse avèk de survey, epi survey, epi survey, epi survey. Lè m t ap fè metriz syans konpòteman, se pa de kesyon m pa mande moun. Epi, se ka, tout zanmi m ap fè survey tout lajounen. Paske se konsa ke ou ka kreye done lè w ap travay avèk konpòteman, ou di mwens des choses qui sont qualitatives. Ok. Bon, m espere ke sa te reponn byen kesyon Dalou. E nou rive a fen tan nou pou senkyèm epizòd Pale Tech. E anvan ke nou fè ti ending notes yo, m te vle remèsye w enfiniman, Vanessa, pou tan. Ce fut un plaisir. Ah oui, et c'est vraiment, ce fut un plaisir pour nous aussi. Ni odyans, ni mwen menm. Alò, mèsi anpil, anpil, anpil pou tan ou. M konnen ke prezantasyon ou te bay yon bèl demo sou Excel de tout done sa yo. E menm nou gen Dalou Andresol ke ou remonte konfyans li te genyen nan itilite Excel. Nou, e an plis de sa, ou fè Claude di, ah, ok, chapo ba Excel. Sa, ou merite yon meday pou sa. M ap pran l. A little ending notes, m ap redi ankò ke Haiti Analytics ap fè yon aplikasyon ki pral trase wout tap-tap yo. Si sa enterese w pou vin patisipe, pou kreye e pou ede nan kreyasyon aplikasyon sa a, nou mete yon lyen sou chat la, klike sou lyen an, epi ranpli fòmilè lan, sa pral ede Haiti Analytics anpil nan kreyasyon aplikasyon sa a. Merci beaucoup a tout moun ki branche sou senkyèm epizòd Pale Tech e n ap wè semèn pwochèn pou dènye epizòd la. Merci beaucoup tout moun e bòn. Mèsi anpil. Ok, bye bye.